Bonjou, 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 bonswa, ganyan pasyone m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou santi n pafètman ere, plezi di fè ke nou rankontre pou videyo sa ki gen anpil enpòtans, kote nou pral pale avè w yon bagay vrèman, vrèman espesyal. E sijè jodi a ki gen pou tit, Quelques causes fondamentales de l'impuissance masculine, sètadi ke rezon ki pèmèt mesye yo ap fè bèk atè, e mesye yo ap di bonjou pwèl e orevwa, e se kèk rezon nou pral trete avè w pou n di w kisa ki pèmèt sa ap rive a repetisyon. Nou swete ou deja abòne avèk chanèl la, si ou patko fè sa, e pataje l avèk fanmi, zanmi, konsa n ap toujou rive gen tout videyo nou lage yo. Mèsi paske ou deja abòne. Quelques causes fondamentales de l'impuissance masculine. Sètadi ke rezon ki pèmèt mesye yo ap fè bèk atè, yo ap di bonjou pwèl e orevwa. Se yon bagay ki vrèman di, ki vrèman terib, nou menm rele sa yon wont. Se yon wont vrèman lòske ou di 1, ou pa ka di 2, lòske w ap bay yon ejakilasyon prekòs, se yon bagay ki vrèman difisil e difisil. Plizyè envestigasyon an tèm de estatistik ap fèt pou arive detèmine rezon ki pèmèt mesye yo ap di bonjou pwèl e orevwa, e mesye yo ap bay yon ejakilasyon prekòs, sa rive mèdam yo ap plenyen anpil, sou 10 fanmi ou jwenn 9 k ap plenyen de yon sèl sitiyasyon, ebyen men rezon ki pèmèt mesye yo ap fè bèk atè sa. Premyèman, se koz, premyè koz lan, se koz de la psikoloji. Sètadi ke panse a, psikolojikman, lòske kontak seksyèl la ap fèt, oubyen se rapò seksyèl la ap fèt, ebyen sikolojikman, nèg la pa la. Mesye a pa la, ebyen se kò l ki la, men li menm li pa la vrèman. L ap panse avèk yon bagay ki pase depi dèzane, ou dimwens yon bagay ki pase de twa jou ou de twa mwa, sa anpeche l konsantre l sou madanm li, sou mennaj li, ou dimwens sou patenè a, pou ke li bay yon rannman, pou ke li bay tout sa ke l ta dwe ba l. Ebyen, dèfwa, sa rive se de strès. Mesye a ka yon ti jan gen yon depresyon lakay li, ebyen tout sa pèmèt ejakilasyon prekòs lan. Se li parèt li di bonjou pwèl, lòske li di bonjou pwèl, sètadi ke penetrasyon pa fin fèt. Penetrasyon pa fin fèt, ebyen li vini, li voye, ebyen la se yon pwoblèm. Pwoblèm sa a, li ravaje e prèske tout lemond. Ebyen, nou vin nou menm Ganyan Pasyone, nou pral bay kèk medikaman natirèl pou solisyone pwoblèm sa a. Premyè koz la nou di se koz psikoloji ki mache avèk strès e osi depresyon. E lòske lespri a dan lèzè, lespri a pwopaje dan lèzè, ebyen, e mesye a, ou jis patenè a pa konsantre l pou l fè travay la, yon travay ki vrèman efikas, ebyen li pa oblije acheve travay la, ebyen sa pèmèt ejakilasyon prekòs la. Se la premyè rezon. Dezyèm rezon an, se koz maladiv. Sètadi ke si mesye a malad, li kapab yon moun ki dyabetik, konsa li kapab ipètandi, li, si li fè sik ou di mwens li fè tansyon, ebyen konsa. li kapab toujou bay yon ejakilasyon prekòs. Konsa tou, pa mank d'egzèsis fizik, mank d'egzèsis fizik toujou ka koz kesyon ejakilasyon prekòs lan. Konsa ankò, avèk fatig, moun nan fatige, ou konprann, si patnè a fatige, ebyen tout sa ka koze menm repetisyon an, menm ejakilasyon prekòs lan. E avèk lòt maladi ankò ki ka koze bagay sa nan misk ke l genyen, misk yo ka toujou gen yon pwoblèm, li ka gen yon pwoblèm miskilè, tout sa ka koze ejakilasyon prekòs la. Premyè koz lan nou di se la psikoloji ki mache avèk depresyon ou strès, ki mache vizavi avèk lespri a, paske fòk lespri an la pou l konsantre pou travay la fèt. Si lespri a dan lèzè, se vrèman enposib pou travay la acheve. Ebyen, twazyèm koz e twazyèm bòn rezon, nou di, se la koz nitrisyonèl. Sètadi ke kisa ke mwen menm mwen konsome, kisa ke ou menm ou konsome, epi pou bay yon bon rannman avèk sa k rele ejakilasyon prekòs lan. Pou evite, sètadi ejakilasyon prekòs lan. Ebyen, se la koz nitrisyonèl. Èske vrèman ou konsome dè aliman ki a baz de zen, a baz de fè et tant d'autres, des aliments qui permettent la circulation sanguine? Si ke san an pa sikile trè byen, ebyen se enposib, enposib absoliman pou mesye a oubyen pou patnè a genyen yon bann ki vrèman di, yon bann ki sere, yon bann ki vrèman, vrèman top, ou konprann, pou ke li konvenk patnè ke l ap frekante a. Se vrèman enposib si ke ou pa konsome yon aliman ki gen baz. Lè n di aliman ki gen baz, se yon aliman lòske ou konsome l, ebyen li pèmèt ke san an sikile trè byen. Se pa sèlman manje diri, manje patat, manje mayi, manje, non! Men fòk genyen kèk aliman ou konnen trè byen si m manje l, men ki travay ke l ap fè nan mwen, men ki rannman l ap pèmèt ke mwen menm mwen bay lòske m monte sou kabann nan. Ebyen, toutfwa, Twazyèm rezon e twazyèm bòn rezon an se koz nitrisyonèl. Si mesye a mal manje, si l pa manje byen, si l fatige et tant d'autres, li p ap bay rannman. Gen koz nitrisyonèl. Twazyèm rezon e twazyèm bòn rezon an se ki moun ou frekante. Moun ou frekante an ka pèmèt ke ou di yon bonjou e orevwa rapid. Sètadi, kòman moun nan konsevwa eta sante an, oudimwens eta ijyèn kò a. Si moun ou frekante a pa respekte eta ijyèn kò a, sa ka rive ou di yon bonjou pwèl e orevwa. Ebyen, lòske ou konsantre w avèk yon moun ki konnen e ki pran an chaj ijyèn kò a, ebyen sè si ke w ap bay yon bon rannman, w ap santi w byen, w ap santi w nan po w, ebyen w ap prale kif kif. Hein ti mesye, n a prale kif kif, ebyen nou la n a prale, n ap bay, n ap peze pou jis li jou. Konprann? N ap peze pou jis li jou. Men lòske ou pa, ou rankontre yon moun ki konsa konsa, ebyen la a sa pral ba ou yon dekourajman, ou menm kan ou poko vini, ebyen w ap wè ou p ap ka fè anyen ankò, mesye ap tonbe brrr. Konprann? Ebyen, ki moun ou frekante? Sa, tout sa ap pèmèt ejakilasyon prekòs lan tou. Nou di w, nou vini avèk 4 rezon sou kesyon ejakilasyon prekòs, mesye k ap fè bèk atè, k ap di bonjou pwèl e orevwa. Premyè koz lan, nou di w se koz psikolojik ki mache avèk depresyon, ki mache avèk strès, lespri a ka dan lèzè, kapab ap panse avèk plizyè bagay ki pase, ebyen tout sa ka bay ou yon ejakilasyon prekòs. Nou di dezyèm rezon an se maladiv, paske si patenè a gen pwoblèm avèk misk li yo, si gen pwoblèm sikilasyon sangin, si l gen pwoblèm dyabetik, fatig, depresyon, mank de spò osi, ebyen tout sa a ka bay ejakilasyon prekòs la. E twazyèm koz la nou di koz nitrisyonèl, se kisa m ap manje, kisa m ap konsome pou ke m gen yon bann ki depase a bann rara. Se kisa m manje. Epi katriyèm koz lan pou fini, nou di se koz, se ki moun ou frekante. Moun ou frekante a, èske li pran an chaj ijyèn kò a, ebyen tout sa ka bay, ka fè w gen bann, tout sa ka fè ou vini, ou di yon bonjou pwèl, epi w ale tou. Se 4 bòn rezon. E tan dotre rezon ki sisite ejakilasyon prekòs la. Men nan videyo sa a, nou vini avèk 4 rezon, 4 grand koz ki pèmèt ejakilasyon prekòs mesye yo ap bay de jou an jou a repetisyon. Nou di w mèsi paske w ap gade videyo sa a. Pa dekouraje avèk nou paske nou menm se Ganyan Pasyone, nou vini avèk de sijè ki toujou gen frap, ki toujou enpòtan e k ap ede nou a solisyone kèk pwoblèm. Bon, li enpòtan nan aliman kòm konsèy, li enpòtan pou konsome dè aliman, pa egzanp, si w ap bwè yon ti ji, ou ka toujou bwè yon ti ji bètrav, bwè yon ti ji grenadya, e pa neglije bwè te jenjanm, e bwè te lay, bwè te jiwòf, e tout sa ka ede w e sisite sikilasyon sanguin nan, ebyen lè san an sikile plis, li pèmèt ke kè a travay osi plis, ebyen konsa w ap genyen yon bann ki vrèman rèd, ki vrèman di, ki vrèman sere, w ap bande jiska lafen. E tan dotre aliman, manje mayi, Pa neglije manje mayi, manje tout fwi ou konnen ki gen zen, ki gen fè ladan l. L ap ede w. Manje bèt, bwè ji bètrav, manje bètrav. Tout sa ap ede w avèk ejakilasyon prekòs la. Nou di w mèsi pou ekout ou, mèsi paske ou te ansanm avèk nou. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo k ap gen anpil enpòtans kote n ap vini ansanm avèk yon lòt sijè e k ap vrèman itil ou, k ap ede w avèk ejakilasyon prekòs e osi petèt videyo a ka ede w pou ede w a karese rèv ou, vizyon ou pou kapab reyisi nan lavi an e kòrèkteman. E raple sa, m ap raple w sa, se pa sèlman ou posede anpil lajan ou reyisi. Men a chak fwa ou gen yon vizyon pou fè yon bagay, petèt k ap dire yon jou, de jou, konsa 2 mwa, 3 mwa, 1 an, 2 zan, lòske ou akonpli misyon ke w te gen an, objektif ke w te gen an, ou akonpli l, ou reyisi. Se sa reyisit lan ye. Mèsi pou ekout ou, se te zanmi w lan, Ganyan Pasyone.